Genyen yon teyori ki di w pa manje yon bagay ki plis ke 1000 kilomèt de ou. Depi plis ke 1000 kilomèt de ou, kò w pa pare pou konsome l. Mang lan plante, lan florezon, ou aspire li, kò a pare pou manje mang lan. Pòm nan, ou pa aspire pou, ou pa aspire polèn pòm nan, ou pa bezwen li. Se sa k otou de ou ke kò w bezwen. Se li ke m ap ansenye atravè pwojè mayi a. Tout teritwa fè mayi, sa nou bezwen de baz se mayi. Pou tout manje ke nou bezwen, se fòse a baz de mayi ye. Se konsa pou devlope yon peyi. Se itilize sa w genyen. An Irland, yo manje pòmdetè maten, midi, aswè. Sou plizyè fòm. An Itali, m fè 10 jou an Itali. M konstipe ak fwomaj, ak pat. Yo ba ou l maten, midi, aswè sou tout fòm. Mayi! Maten, midi, aswè sou tout fòm. E n ap devlope resèt, e n ap gade resèt lòt peyi pou nou entegre nan peyi a avèk diferan lòt kondiman ke nou genyen. Mwen menm, m di l wo e fò, fò nou manje mayi banm, de gre ou de fòs. Konsosyòm Mèt Fèy Vèt, se pwen fò li jodi a la, se pwodui mayi e transfòme li sou plizyè fòm. An, sipòte sa ki bon se yon bagay fasil. Epi ou pa fè l ou menm. Ebyen, pase abòne ansanm avèk chanèl YouTube Panyen Banbou a. Se la n ap jwenn bon bagay yo, bèl enfo, kote n ap dekouvri bèl atis. Epi n ap ret konekte sou tout bagay ki gen pou vini, de atis yo, de pèsonalite piblik yo. Panyen Banbou, e ou k pa fè l, bon bagay.